bonswa, kòm nou konnen n deja, mwen se Alisha. Jodi a mwen pote yon lòt pi bèl videyo pou nou. Donk, mwen pran ti moman sa pou m remèsye chak grenn nouvo abòne m yo, m di nou mèsi. E ou menm ki poko fè sa, m pa konn kisa w ap tann, mwen swete ke se videyo sa ki pral fè ke ou abòne. Donk, jan nou wè l nan tit videyo a, jodi a m vin pale de pòz, de postè, m pa konnen jan nou ka di l, de moun k ap fè bagay, k ap fè sèks, k ap plimen, k ap taye, k ap flanbe. Postè oubyen pòz. Madan marye yo sitou, se nou menm ki gen mari, donk nou marye devan sosyete, devan Bondye, donk Bondye konnen relasyon nou an, donk nou pa nan fònikasyon, nou pa nan taye an kachèt, amwenske se a mari nou n ap fè l, donk e bay mari nou plezi, konprann, bay mari ou plezi, bay moun ki nan vi w lan, mennaj ou, e sex friend ou, m pa konnen boyfriend ou, ba l plezi, ok, donk mete w a dispozisyon pou lè nèg sa oubyen lè fanm sa vle fè bagay, lè vle plimen. Se yon kesyon ki tankou yon tabou nan sosyete nou an, donk yo toujou di medam yo p ap fè alsiyis, medam yo p ap bay postè, paske medam yo toujou met nan tèt yo depi ke yon nèg ap fè postè ansanm avè yo san ke yo poko marye, donk nèg la p ap ret avè yo, nèg la ap itilize yo pou l ale. Donk mesye yo, m ap di nou ke si ke nou konnen fi k nan vi nou kounya, oubyen ki gen pou l nan vi nou an, se li menm nou konnen ke n ap fè vi nou ansanm avè l, mete moun nan an valè, mete l an konfyans, ou konprann, pou lè ke nou vle plimen an, jan nou vle vire fi an adwat agoch lan, pou l ba nou l jan nou vle l lan. Men pou fè l konsa, pou l fè l konsa pou ou, donk fò poze yon aksyon, ou konprann, fò fè yon bagay ki pral pwouve ke moun nan ka di, bon, mwen wè lavi m oubyen mwen wè futur mwen ansanm avèk moun sa, donk, menm si l ta di l bezwen taye sou fou an, m ap ba li l, menm si l ta di m li bezwen taye m anba kanape a, m ap ba li l, nan douch lan, m ap ba li l, paske m gentan wè ke m ka fè vi m ansanm avè l. E sosyete an tou pa fè edikasyon seksyèl nou tou ann Ayiti. Nou konnen sa deja. Donk, postè, pòz. M pral bay kèk pòz, kèk, m pa konnen kòman m te ka di sa, kèk postè ke lè n ap fè bagay pou nou bay mari nou, pou nou bay mennaj nou plezi. M pa konnen, sa depann de nou menm. N ap kòmanse ansanm avèk pan kabann ke nou tout konnen. Pan kabann, se pran fi an mete l devan kabann nan, nou konprann, devan kabann nan, epi nèg lan pran 2 pye an, l pase l nan senti l, epi l swa l kenbe 2 senti fi an, oubyen li kenbe 2 bò bouda fi an, m pa konprann, m pa konnen. Si fi an sexy, li toujou pi fasil pou l fè l pi byen, nou konprann? Se pa di m pral di ke moun ki gwo yo se yon pwoblèm non mezanmi. Men lè l sexy an, li pi fasil pou l fè l. E jan de postè sa yo, pòz sa yo tou, moun ki gen matris ba pa ka fè l. Pa bliye ke se pa sèlman moun kout ki gen matris ba. Yon moun wo tou ka gen matris ba. Pan kabann, nou tout konnen l deja, donk gen moun sa se prefere l, gen de fi, si yo pa ba l pan kabann nan, li p ap vini. Gen de fi tou, si yo pa ba l back shot la, li p ap vini. An nou retounen nan pan kabann nan, donk lè pan kabann nan, nèg lan gen chans, si se nan limyè, li gen chans pou l egzamine tout anndan, koridò, gran lari, m pa konnen, anlè do kay la, sou kote, nan koulwa, m pa konnen, nan fenèt la. Donk li gen chans pou l egzamine tout anndan fi an, tout angrenay fi an, paske 2 pye yo ka ouvè ase laj, nou konprann, epi pou nèg la ap bay manchèt, pou l ap mete plezi. Hehey! Nou pa t konn si Alisha te dezòd? Ebyen Alisha pa dezòd. Sèlman Alisha vin di nou ke sa nou pa renmen pale. Sa ke nou pale nan ti kwen. Donk mwen vin pran, m se yon kalbas, kòman moun yo di, gran djòl. M vin raple nou sa, m vin di nou sa. Donk, se te pan kabann. Kounya ann ale pou back shot. M panse ke nou tout konnen sa k back shot. Back shot la se pran, sa vle di ann di sa se fi an, nou konprann sa se tèt la. Li pandye tèt la, nou konprann, a senti lan, pou bouda ka byen kanpe, nou konprann, pou bouda ka byen kanpe, dekwa pou nèg lan ka jwenn bagay li jan l vle l la, jan l pi pito l lan. Donk nou konnen tou gen anpil nèg tou se ak sèks ou ka fè yo mache. Sa se pwen sansib li. Wè si w bezwen lajan, donk ba l chat la gade l ap ba w lajan. Gen de nèg tou ou te mèt te ba l tout postè, tout pòz makonnen ba l fè l fè bagay maten midi swa, sa pa fè ni cho ni frèt gade, e kòmsi w te lave men w epi w siye l atè a. Paske l di w a, sa pa ka fè m mache. Pou bakchat la, mezanmi gen fi, bakchat la se prefere l. Bakchat la ka fè l nenpòt kote, nan salon, nan kanape, e sou kanape, nan kwizin, nan chanm, m pa konnen. Men, gon bakchat anba dlo, nan douch la, a de. E postè sa yo mezanmi, si nou konnen ke gen mesye tou ki plenyen pou alsiyis, pa kite bagay la toufe nou mezanmi, ouvè bouch nou pou nou pale, pou nou rele anmweyy! M tiye! Ouvè lalwèt nou, nou konprann? E si toutfwa nou rete avèk moun, nou pa ka pale, donk pran yon sèvyèt, m pa konnen, mete mizik nan chanm nan lè n ap fè jan de bagay sa yo pou moun nan pa tande nou, paske m panse ke aprè nou ka wont, byenke m konnen lòt nasyon sa yo, sa pa fè yo ni cho ni frèt, ou tande ou pa tande, e plezi l te ye cheri l ap jwi lavi l pou ti moman an, apre sa li wè w l fè kòmsi l pa t nan anyen, sa k gen la w poze w anfòm, ou konprann? Men bakchat nan dlo a mezanmi, dlo ap vide sou ou an, epi w mete de men w nan douch la, nou konprann, m pa konnen, epi y ap fè manchèt pou w deyò, jan yo konn di an, kout manchèt nan dlo pa gen mak, m pa kache di w, sa pa ka gen mak vre. Sa p ap gen mak vre. Wouy! Ann ale pou twazyèm nan, twazyèm postè m ap di nou oubyen twazyèm pòz, se 69. 69. Pou w fè 69, fò w renmen nèg lan, fò w renmen fanm nan. E pou w fè 69, fò w benyen tou. Ou konprann? Donk m pa ka di ke w pral fè bagay san w pa benyen. Ou se yon moun ki pa pwòp, ou panse ke moun nan pral souse tout kò w, li pral ba w tout pòz. Oh non. Fò w benyen, nou konprann, lave tout ti kwen nou konnen yo, ki pa sou je, lonbrit, zòrèy, m pa konnen, fò w benyen pou jan de pòz sa yo m ap di an. Sitou 69. 69 lan se bouch fi an nan tèt peni nèg la oubyen nan tèt bwa nèg lan, e bouch nèg lan nan tèt vajen fi an oubyen nan tèt krèk fi a lè w ap souse l. Men fò w benyen ti cheri, nou konprann? Ni gason ni fi an, fòk nou benyen pou jan de pòz sa yo. Paske lè e lanmou n ap fè, donk m pa panse ke nou se nan nou nan nou modènize kounya, bagay lan se menm jan avèk granmoun lontan lontan, se vini vou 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 vap! Epi l fini l ale. Non cheri, w ap pran san w, fò w souse fi an, nou konprann? Fò w manyen fi an, fò w souse l, fò w mete sou sa. Gen de fi, li pa sou sa, toutotan se pa tete l ou souse, sa p ap fè l mache. Nou konprann? Donk fò w konnen ki pwen fèb fi an, epi tou pou al mete fi an sou sa, epi pou vire l adwat agoch, jan w te mèt te ba l pòz lan, tankou m te ka di sa, menm si l pa t vle, men gen yon jan ou souse fi an, ou lanbe l, ou te mèt te vire l adwat agoch, li p ap santi sa paske li gaga e santi filin nan, bagay la antre nan san l. Pòz 69 lan fòk nou benyen. Nou konprann fòk nou pwòpte kò nou, fòk kò a clean pou nou fè poz 69 la. Pòz, pou nou fè pòz 69 lan. N ap kontinye. Nou genyen yon lòt pòz. Fi an, m pa konnen, sa depann, nèg la ka kouche, nèg la ka fè l, li ka chita, ou konprann? Chita sou chèz, kanape, levye, m pa konnen. Epi li pran w, li fè w chita sou bagay la, sou berejèn nan. Nou konprann? Konsa, berejèn nan kanpe byen rèd, li fè w chita sou berejèn nan, sou manchèt la, m pa konnen, sou bireng lan, pou chita. E lè w chita sou li nan pòz sa, ou pa ka fè ni de ni twa bagay. Se jis monte, desann, monte, desann. Donk, si se yon moun ki abil nan bay gouyad, sa ka rive ou fè ti brase ren w, ou konprann? Ti brase senti w pou mete plezi. Men, sitou pou gwo moun yo, jan de bagay sa, se just ka monte, desann ou ka fè dekwa. Bon, m mèt di se kòmsi se nèg la k ap travay sèlman. Mwen m ap just la pou admire, ou konprann, pou santi feeling nan, pou temwanye feeling nan, pou pale feeling nan, pou di, oh my God! Ah! Ouy! Jezi! Fòk nou bay plezi, fòk nou pale mezanmi, pa kite bagay la toufe nou, nou konprann? Si n ap manje dan. E dènye pòz m ap pale ki se blòk sou kou. Lè m di blòk sou kou mezanmi, se pa yon blòk nèg la pral pran pou l mete sou kou fi an, pou l ba l manchèt l ap ba li an. Nou konprann? Se pa sa. Pou l ba l berejèn l ap ba li an. Se pa sa. Donk, sa l ap fè, blòk sou kou an, se lè de epòl, blòk sou kou an, se lè de pye fi a, ok, de pye fi an sou epòl nèg la. Ki se pral yon lòt okazyon ankò pou nèg la egzamine tout anndan fi an. Sitou si fi an ouvè pye l laj, m pa konnen, sa depann de jan feeling nan ye an. Si l te ouvè l laj avan, oubyen aprè li vin mete l sou de epòl nèg lan, donk se konsa l ap ye. Li ka fè l sou kabann, sitou moun ki gwo yo, yo oblije kouche, dekwa pou l ka mete de pye l sou epòl nèg lan, men si moun nan sexy, ou pa bezwen kouche cheri m nan. Nèg la ap just kanpe la, ou konprann, epi l pran w, epi li. Nou konprann? Li mete de epòl, de pye fi a sou epòl li, epi tout sa w tande a, berejèn ap bay. Ou konprann? Epi n ap chante. Dèfwa w ap chante, ou pa konn ki chan w ap chante. Oubyen lè w fin fè bagay sa yo, gade ou rete an souriyan, ou konprann? Paske pa gen. Gade, tout netwayaj fèt, tout move lwil, tout sa k te la, k pa t dwe la, gade, tout nèt gentan soti, gade, yo pwòpte w klin, yo pwòpte w pou lavi, ou konprann? Gen de jan yon nèg fin ba ou l cheri m nan, ay, ou pa ka kanpe. E pou m byen di nou sa tou, Lè n ap di pòz, pou on nèg bay on fanm pòz, oubyen pou on fanm bay pòz, fòk nèg lan gen nèg nan nèg li. Fòk nèg la dyanm. Fòk nèg la se nèg tout bon. Se pa mòlòlò. Nou konprann? Se pa mòlòlò konn mete bagay la, paske gen de gouyad on fanm ba ou, kon w fin mete bagay la cheri, Gade w tou ale. Prrrr Nèg la tou voye. Talè di w m te twò anvi w, m te twò sesi, m te twò sela. Nou konprann? Donk, se videyo sa m te pote pou nou. Pòz la, fòk nèg la gen nèg nan nèg li e fòk nou benyen tou mezanmi. Nou konprann? Pou pòz yo. Donk, bay mari nou plezi, bay mennaj nou plezi, bay moun ki nan vi nou an plezi, fè moun ki nan vi nou an konprann ke nou renmen l, nou vle l pou l ba nou plezi. Ok? Donk, se videyo sa m te pote pou ou, m espere ke w te renmen l, e w ap di m anba videyo an ki pòz ou renmen lè w ap fè sèks. E mwen menm m ap reponn ou tou pou m di w kisa m renmen lè m fè sèks. Se te zanmi pa w Alisha, n ap rewè nan yon pwochen videyo e a la prochèn.